Nou kontan salye w e se yon plezi pou nou ansanm avè w nan leson sa, kote ke w pral aprann 20 fraz anglè ki ap ede w konprann ameriken an pi byen e pi fasil. Pa bliye non pa m se Teacher Victor, si w fenk dekouvri nou, abòne epi kòmante pou w di nou ki kote w ap swiv nou. N ap kontan salye w. Premye fraz nou pote pou ou a se, sispann pale. Kòman yo di sispann pale an anglè? Stop talking. Stop talking nan se de fason bazik. Men si m ap di l de fason avanse, m ap di zip it. Zip it. Kòman yo di an anglè, al dousman, poze san w. Calm down. Calm down. Men si m ap di l de fason avanse, m ap di take it easy. Take it easy. Take it easy. Twazyèm fraz nou pote pou ou se keep it down. Keep it down se yon lòt fason w kapab di be quiet ki vle di an kreyòl fè silans. Si m ap di fè silans an anglè, si m ap di l de fason bazik, m ap di be quiet. E si m ap di l de fason avanse, m ap di keep it down. Keep it down. Si m ap di ann ale, m ap di let's go, ann ale. Men si m ap, e sa se de fason bazik, men de fason avanse, m ap di let's hit the road. Let's hit the road. Sa vle di ann ale. Ok. Katriyèm fraz nou pote pou ou se I am all ears. I am all ears ki vle di I am listening to you. An kreyòl, m ap koute w. Ou mèt pale, m ap tande w. I am all ears. Ou mèt pale, m ap tande w. I am listening to you. Senkyèm fraz nou pote pou ou se It's freezing out there. Sa vle di li fè frèt anpil deyò a. It's cold outside. Li fè frèt anpil, li fè anpil fredi deyò a. It's cold outside, sa se de fason bazik, men de fason avanse se It's freezing outside. Enhen, si m ap di mwen pa gen lajan, si m ap di l de fason bazik, m ap di I don't have any money. Mwen pa gen lajan. I don't have any money. Men si m ap di l de fason avanse, m ap di I am broke. I am broke. Sa vle di, mwen pa gen lajan, mwen razè. Si m ap di rele m, rele m talè, m ap di call me later. Call me later se si m ap di rele m talè. Sa se de fason bazik, men si m ap di l de fason avanse, m ap di hit me up later. Hit me up later. Sa se de fason avanse. M espere w konprann videyo a ki trè trè enpòtan. N ap ansenye w fraz yo montre w lekòl avèk fraz ou pral rankontre nan vi kotidyen an, lè ou gen pou rankontre avèk yon ameriken oubyen yon moun ki pale bon jan anglè avanse, e lè l pale pou w kapab konprann. Ok, m ap enjoy mwen, m ap pran plezi, m ap di I am enjoying myself. Men, si m ap di l de fason avanse, m ap di I am having a blast. I am having a blast. Sa vle di, m ap enjoy mwen, m ap pran plezi m. Ok, si m ap di m ap tann ou, I am waiting, m ap tann ou. Yon lòt fason avanse, m ka di I am hanging out. I am hanging out. Sa vle di m ap tann ou. Si m ap di mwen trè eksite, mwen trè kontan, mwen trè fyè, m ap di I am excited de fason bazik, men de fason avanse, m ap di I am pumped. I am pumped. Sa vle di mwen trè eksite. Si m ap di a, se te fot pa m. It was my fault. Ebyen, de fason avanse, m ap di my bad. De fason bazik, m ap di it's my fault. Se fot pa m. Men de fason avanse, m ap di my bad. Ok, si m ap di an nou kòmanse. An nou kòmanse. Fraz sa w tande l chak jou lè m ap fè kou anglè yo la. Let's start. Men de fason avanse, m ap di let's get started. Let's get started. Ok, eseye l ankò. Try it again. Try it again. Eseye l ankò. Try it again. Men si m ap di l de fason avanse, m ap di give it a shot again or give it another shot. Give it another shot. Ok, bliye sa, monchè, ou pa bezwen enkyete w de sa. Nou p ap pale de sa ankò, ou pa bezwen okipe w. Don't worry about it. Don't worry about it. Sa se de fason bazik, men si m ap di l de fason avanse, m ap di forget about it. Forget about it. Forget about it. M espere w vrèman apresye leson an. M panse w deja kòmante pou di nou kote w ap swiv nou. E n ap vrèman kontan salye w. Ok. Si m ap di w konsa, mwen pa renmen l, mwen pa renmen l, I don't like it. Mwen pa renmen l, I don't like it. De fason avanse, m ap di, I am not into it. I am not into it, sa vle di mwen pa renmen l. Si m ap di that's not right, se pa jis. Se pa jis. That's not right. Se pa jis. Ebyen, de fason an franse, m ap di it's not fair. It's not fair. Ok. M espere w vrèman apresye leson an ki vrèman enpòtan. Si m ap di, sispann jwe avè m. Stop joking. Stop joking. Sispann jwe ansanm avè m. Ebyen, de fason an franse, m ap di quit messing around. Quit messing around. Sa vle di sispann jwe, sispann pran plezi, sispann griyen dan. Stop messing around. Ok. Se pa gran choz, se pa pwoblèm. It's no big deal. Se pa gran choz. It's no big deal. Se pa pwoblèm. Men, si m ap di l de fason bazik, m ap di it's not important. Se pa gran choz, se pa enpòtan. It's not important. Sa se de fason bazik. It's no big deal. Sa se de fason avanse. Ok, ou gen anpil chans. You are so fortunate. Ou gen anpil chans. You are so fortunate. Men si m ap di l de fason avanse, m ap di you are so lucky. Oubyen m kapab di you are so jammy. You are so lucky oubyen you are so jammy. Ok, sa yo se de fason avanse. Mwen espere ke w te vrèman apresye leson sa. Sa e premye pati a. Nan dezyèm pati a, ou pral aprann anpil lòt bèl vokabilè. Si w ap di tout kote an anglè, kòman yo di tout kote an anglè? Everywhere. Everywhere. Tout kote. Kòman yo di tout moun an anglè? Everybody. Everybody. Kòman yo di tout bagay an anglè? Everything. Everything. Tout bagay. Kòman yo di yon lòt kote, lòt kote an anglè? Elsewhere. Elsewhere. Kòman yo di tout moun? Everyone. Everyone. Kòman yo di nenpòt moun? Anybody. Anybody. Nenpòt moun. Anybody. Kòman yo di kèlkeswa moun li ta kapab ye, li ta ye a? Anyone. Kèlkeswa moun. Anyone. Anyone. Kòman yo di tout moman, toutan? Anytime. Anytime. Kòman yo di patou? Anywhere. Anywhere. Kòman yo di yon moun? Somebody. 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 Kòman yo di pafwa? Sometime. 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 Kòman yo di yon kote? Somewhere. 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 Kòman yo di yon moun? Someone. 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 Kòman yo di pafwa? Sometime. Sometime. Kòman yo di yon bagay? Something. Something. Kòman yo di nulle part? Nowhere. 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 Kòman yo di ansanm? Together. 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 Alò, m espere ke w te apresye leson sa ki te vrèman enpòtan pou ou. Nou espere ke ou pataje l avèk yon zanmi, avèk yon fanmi. Si w gen yon moun k ap aprann anglè, se bon moman pou pataje leson sa ansanm avèk li. Si w gen yon moun ki Etazini tou, ou konnen ki bezwen pale anglè, ki bezwen anglè a nan moman sa, se pa ezite voye leson sa ba li pou l kapab aprann tou. Paske nou tout konnen deja konesans se pouvwa, konesans se kle ki ouvri tout pòt, sitou aktyèlman la anglè a li vrèman enpòtan e nou espere ke nou pote pi bèl leson pou ou toujou e k ap ede w konprann e aprann anglè pi byen. It was your teacher Victor. I will see you next time. Ciao.